Hey, this is Jack speaking. Jack Laguerre. That's why. My country was playing the Gold Cup very hard, you know what I'm saying, in order for them to play, to win it. But what, guess what? They mess us up. But that's okay. We're moving forward. We're not going backward anymore. We try to make things happen because I've been saying, Haiti gotta be the beautiful island in the world. We're doing everything we can to make it happen. I know I feel my people because I've been talking about that way period of time. Yeah, pou tout Ayisyen k ap tande m. Ayiti, kwa, aktyèlman la, m Ayiti aktyèlman. Kon w ap gade m la, yeah, but I'm not cleaning up right now. Tèt mwen pa fèt byen, bagay, bab mwen pa bagay, but that's okay. Gen lè pou sa. Nou travay, nou fè tout sa nou fè. Nou mete Jezi de Nazarèt devan. Konprann, nou konnen se avè Bondye n ap travay. Pou nou fè tout sa ki fèt pou peyi nou an vin bèl peyi. But yo eseye devye nou, but nou pa pran risk. Paske kanmenm, fò sa fèt. Sa k di pou fèt la, fò l fèt. Pèsonn, anyen, pèsonn pa ka stop nou pou nou fèt. Nou konnen, nou travay di, nou fè tout sa nou sipoze fè pou nou gon bèl peyi. Paske pa gen moun ki pa renmen pou yo ta gon bèl peyi. Ebyen kanmenm, peyi nou an gen pou l bèl. Se konsa li ye. Se Jack Laguerre k ap pale avè nou la. Si nou gade m nan Jack TV, this is Jack TV, Jack TV HT. Si w ale nan YouTube, pandan w se nan YouTube w ap gade la, depi w tape Jack TV HT, ou sipoze wè tout bèl bagay m ap pale pou Ayiti. Aktyèlman la, m an Ayiti, m ap eseye fè tout sa m ka fè, m travay pou m fè tout sa m ka fè. Gen moun ki pa konnen m, sa k pou konnen m, y ap konnen m. Bon, m konnen. Nou travay, n ap travay ansanm, paske it's a teamwork. There's no I in team. It's a teamwork. We have to unite ourselves together. Fò nou ini tèt nou ansanm pou nou fè sa k ap fèt la. Ebyen, se konsa n ap fè l nan Jack TV. Rete branche, nou wè jan m parèt la la, m santi, w konprann, parèt, se ti mouvman m ap fè la, m di fò m fè videyo sa, m voye ban nou, paske gen lontan nou gen dwa pa tande m. But m fè sa kanmenm pou nou tande m. Ebyen ok. Rete branche nan Jack TV. Mèsi anpil.